te toujou bouzen. M te yon bouzen prive, m te konn koupe avèk dyaspora pou lajan, tankou m fè l an kachèt. Lè yon moun di m konn manman l avèk 18 an, li sou kont a 30, bagay sa yo, m pa bezwen di w ki mizè moun ta pase. Sa di manman w pa t ap viv isi? Non, manman m te kite m, epi m te vin al Sendomeng, men m te toujou konn ap pale nan telefòn, bagay sa yo. Mwen, manman m te toujou konn ap pale nan kòl videyo, nou toujou pale, men m pa t vrèman konn manman m vre. Men, ou vin konn manman w atravè ke lè w vin popilè sou rezo? Non, m vin konn manman m lè m vin Sendomeng. Lè m sot Ayiti, m vin Sendomeng, e lè sa m vin rekonèt manman m. Konbyen tan w gen w ap viv bò isi an? Mwen gen 2 zan Sendomeng. 2 zan Sendomeng. Ok. Bon bagay sa. Sa vrèman enpòtan. E m espere ke men manman w tande sa. Petèt ou gen dwa padone manman w pa t konnen jan bagay yo te ye, ou konprann? Yes, m padone manman m wi. Egzakteman. E pou n avanse, Nice B, e kote w pral jwenn popilarite an sou atravè rezo menm? Popilarite sa, se yon pakèt bagay ki ban mwen. Fè yon brèf, si l pa anpil. Ok. Popilarite sa, moun ki ban mwen se, m kwè, yon zanmi m ki fè m popilè. Yon blogè alò. Blogè a, kijan l fè m popilè? M toujou ap pale avè l, m toujou di l konsa, ah, ou konnen m se yon moun, m toujou ap pase mizè, bagay sa yo, m pa janm jwenn yon moun ki pou ede m. Li toujou di m konsa, sa pou fè Nice B, toujou fè live, toujou fè videyo, bagay sa yo. E sa l te toujou konn di m. Ok. M te toujou konn fè ti live, fè videyo. Men sa k vin fè m popilè, se lè videyo pa m vin pran lari, se lè sa m popilè. Oh, ok. Sa vle di, ou te konn ap lage videyo, videyo. M te konn, pou m byen di w, kè pou mwen, m te toujou bouzen. Alò, m te yon bouzen prive, m te konn koupe avèk dyaspora pou lajan, tankou m fè l an kachèt.